Priyè aswè di lundi 14 septembre 2020. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures d'ici là. Daniel 3, verset 17. Bondye m ap sèvi a, li kapab delivre m. Bondye m ap sèvi a, li kapab delivre m. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans les demeures du silence. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen di w mèsi pou gras ou. Mèsi Senyè, paske w te pèmèt nou te pase yon joune anba pwoteksyon beni w. Ou te pèmèt nou Senyè, ou te akonpanye mwen, o Dye Toupwisan, nan tout aktivite mwen te gen pou m fè pandan jounen an. Ou pa t kite okenn malè ni aksidan rive m Senyè. Menm lè m te sòti, ou te pwoteje m, ni m te nan lari, ni m lakay mwen, kèlkeswa kote m te ye, ou te toujou pwoteje m. Mwen beni non w, mwen egzalte non w pou sa Senyè. Wi, se ou menm ki Bondye. Se Bondye pa m nan k Bondye. Mwen adore w, mwen louwe non w, Senyè. Mèsi pou gras ou. Mèsi, o Dye Toupwisan, pou jounen sa ke w pèmèt mwen pase anba pwoteksyon beni w. Paske w te toujou pran swen mwen, Senyè, mwen konnen w ap toujou kontinye pran swen mwen. Nan moman sa, Senyè, nou mande w, o Dye Toupwisan, pou sa ki te deyò yo, ki nan wout pou antre lakay yo nan aprèmidi sa kote nwit la ap rapwoche. Kouvri yo avèk pwoteksyon beni w pou anyen mal pa rive yo, Senyè. Pa kite ènmi an fè kou sou yo, Senyè. Gen anpil, Senyè, k ap pase kote ki fè nwa, k ap pase kote ki arid, k ap pase kote ki pa gen pèsòn. Nan wout solitè. Tanpri souple Papa pran swen yo, voye zanj ou akonpanye yo. Paske anpil ladan yo gen fanmi k ap tann, gen pitit k ap tann manman yo, gen pitit k ap tann papa yo. Tanpri pwoteje yo de tout mal. E nou konnen ènmi an deyò a gen anpil li pran tèt yo, Senyè, pou yo fè mechanste avèk lòt. Genyen nan moman sa, kèlkeswa lye yo kapab ye dan lemonn, k ap planifye pou y al tiye yon lòt, pou y al fè yon lòt mechanste, pou y al kidnape. Nou mande w nan moman sa, tanpri souple Papa, pran kontwòl mond lan. Pran kontwòl lari a, Senyè. Pran kontwòl kidnapè yo, Dye Toupwisan. Pran kontwòl moun k ap touye moun yo, asasen yo, Senyè. Moun k ap atrake moun yo, pran kontwòl yo, Senyè. Tanpri souple Papa. Sonje soufrans timoun yo lè yo pèdi manman, yo pa gen manman, yo pa gen papa. Sonje yo, Senyè. Sonje fanmiy sa yo, Dye Toupwisan. Pwoteje pè de famiy yo, pwoteje mè de famiy yo ki nan lari nan moman sa, k ap antre lakay yo, k ap sot travay. Pwoteje yo, Dye Toupwisan. Sa k ap sòti, ki pral travay lannwit. Ka tan an vin chanje. Tout bagay diferan. Men nou konnen ou menm Dye Toupwisan, ou toujou gen tout pouvwa. Ou gen menm fòs toujou, genyen menm pwisans toujou. Pawòl ou genyen fòs toujou. Beni nou an abondans, o Dye Toupwisan. Paske nou konnen lè w pale, letènite anvayi. Pale pou nou, Senyè. Pale pou moun sa yo k ap kriye nan pye w, pou fanmiy sa yo k ap mande sekou, pou manman k ap mande sekou pou pitit yo, Senyè. Gen anpil timoun ki nan rebelyon. Tanpri souple, Papa, touche kè yo avèk fòs Sentespri w yo. Fè yon chanjman pou yo, paske ou konn chanje kè de pyè an kè de chè. Nou remèt ou nwit lan, o Dye Toupwisan. Pale avèk nou, vizite nou, Senyè. Fè nou tande vwa w e ban nou yon somèy de reparasyon.